Ayiti. Ane a, yo voye m jounal. Nan bwouwèt m ap pote. M fè 3 mwa deyò. Vakabon ka ye vakabon. Vakabon ka ye vakabon. Manman defann maji se vre. Way, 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 se sa. Chemen lajan pa gen pikan makomè m ta ye ta yo. What up, what up, what up, what up, tout moun, sa k ap fèt? E se Charly N depi Fòk NBA Music. Jodi a la, m pase envite nou pou n al abòne avèk chanèl patnè m nan ki se Konsèy Pèp Ofisyèl. E mesye sa yo gen yon trè bèl feyton y ap prepare la, feyton sa ki rele Istwa Lavi m. M gentan gade plizyè epizòd ladan l deja, se yon feyton ki vrèman enteresan. Yo gentan lage premye epizòd la sou chanèl YouTube yo a, ou kapab al vizite yo kounya. Konsèy Pèp Ofisyèl, jan w wè l ekri anba ekran an la. W ap just monte sou YouTube, tape Konsèy Pèp Ofisyèl, epi w ap abòne a chanèl yo, konsa ou p ap rate youn nan epizòd y ap lage yo. Anpil bagay yo t ap prepare, jan m di nou an, se yon feyton ki trè trè enteresan. Nou konnen mwen menm, m p ap pale nou bagay si se pa yon bagay ki bon, si se pa yon bagay ki bèl. E sa k fè jodi a la m fè videyo sa pou m envite nou abòne, subscribe avèk chanèl yo a. Konsa, ou kapab ede yo avèk pwojè sa yo genyen an. Ale, tchaw tchaw.